Jodi an la, mwen menm bon bout lari an la. Nenpòt mawozo k pase la, m ap fouye l. Pa vin ranse mwen menm. Bon, afè yon moun ap di li p ap vote kandida pè Boubout, nan erè l ye. Oh oh, se li menm k ap pote chanjman pou peyi a wi, se li menm. Vote kandida pè Boubout, nimewo 64, Anblèm li se malèt. Wi, se vote kandida pè Boubout, nimewo 64, anblèm li se malèt. Epi pati pa l la se vote pou m rich, n ava gen yon lòt Ayiti demen. Oh oh, afè pou w ap di ou p ap vote pè Boubout. Eh oh eh, mwen menm deja vote pè Boubout. Vote kandida pè Boubout, nimewo 64, anblèm li se malèt. Kèt! Mwen menm deja rich. Te wè pè Boubout prezidan menm deja rich, paske pou sa m ap goumen mwen menm. Pa swiv mwen, ou deja nan erè. Nou pa ta renmen gen yon Ayiti demen si Dye vle? Nou pa ta renmen Ayiti chanje? Si nou ta renmen Ayiti chanje, vote pè Boubout kandida. Nimewo 64, epi anblèm li se malèt. Gad on mawozo, m pral mase l. Nimewo 64, anblèm li se malèt. Yo, depi w wè m fè sa w konn sa m vle di. Oh! Gad on piti. Se djòb la ou dèyè pran lan menm. M ka ba w gwo pye wi. Yo, pa kite m rale non menn. Oh patwon, ou ta di pou w ta rele pi fò patwon. Se tande m pa tande si w rele wi patwon. Bouch patwon men mwen, kisa w vle patwon? Retire bouch ou nan megafòn nan. Retire bouch ou nan megafòn nan. Bouch mwen? Yeah. Wi. Retire bouch ou nan megafòn nan. Wi patwon, ou mèt pale, kisa w vle patwon? Yo, a genyen menm. Nan bras w ap fè a la, jere m. Nan bras w ap fè a m jere w? Epi pa kite m fouye w. Patwon! Fouye tèt ou. Patwon, se pa volonte m fè li patwon, bay kòb sou mwen non. Ki sa m sa vin ba li la? Wi se pa volonte patwon. W ap fè pwomosyon pou kandida pè bon bout epi tou w ap vin di w pa gen lajan. Woy patwon! Woy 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 anmwey! Anmwey! Patwon! E pa volonte! Yo! Yo! Fin m ba l ou. E pa volonte patwon! Fin m ba l ou. Patwon se pa volonte, bay kòb la menm! Bay kòb la patwon! E pa volonte! Kouri! E pa volonte! Kouri! E mwen k di w kouri an, mwen menm w vle rale a k di w kouri an. Byen pase wi. Oh si bagay yo byen pase, m bay nèg yo kode foto m e nan tout kwen peyi Dayiti. Ou konnen, vle pa vle m prezidan kolangwèt e man. Ou gentan prezidan, mwen m gentan premye minis. Gade yon pouvwa. Bon konpè mwen pouvwa sa son pouvwa kolangwèt e man l ye. Son pouvwa la fami l ye. Lè m fin prezidan m ap mete w premye minis, m ap mete madanm mwen, madanm mwen premye dam. Pitit gason m dènye dimansyon, premye pitit. Pitit gason m dènye dimansyon, premye pitit. Se tout lajan peyi a ki pral nan valiz sa. Waw gad on van Kyèt van an bon menn Kyèt janm santi m alèz la Waw Bon m dòmi m santi m ta dòmi la men malerezman pa gen zòrye. Oh Bondye gade yon peyi. Oh zonbi sa genyen? Dele, sou konn sak sot rive m la Dele. Pandan m ap mennen kanpay pou kandida pè Boubout. Gon vagabon k rele Boubout lari, m tande yo rele li chèf zòn nan. Lè li rele m, m al kote l. Mwen menm panse se enfòmasyon l ap mande m. Èske e pa t li bat mwen? Kisa? Wa sonje lè w te sot andeyò a, m te di djòb sa pa pou ou, e mawozo ye. Wi, pa gen pwoblèm. Sitwayen! Sitwayen! Ey, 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 sitwayen! Eskize wi, eskize si m deranje w. Ou wè pandan m kanpe la, Misye ban m gou. Misye ban m gou. Sa k avè l? Sa k avè l? Anyen non, m pa fè l anyen non, misye ban m gou, misye ban m gou. Misye, misye, Sa k avè misye? Hein? Kanpe la, kanpe la. Sa, chèf ou ye? Chèf ou ye? Wi. Kanpe la. Sa k avè misye ki fè ba w kou a? Kanpe la, papa. Kanpe la, kanpe la. Leta, leta, Moun ki gwo nèg pa bat moun, w ap bat moun ou menm. Oh, oh. Ah, frekan, papa. Mawozo pou mawozo, yes. Ah, frekan. Yes. W ap bat moun. Leta l ye. On abiman twal matla sou nèg la. L ap bat moun. Mwen ka bat moun, m pa bat moun. M ap chèche bras mwen la. M ap tou tiye l la. Mawozo pou mawozo! Eh, nou fè match nul! Gen enbesil ankò? A vin anmède mwen. Eh. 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 Shit. Princess, m demare yon mawozo avan yè. M wè k ap fè pwomosyon, k ap fè piblisite pou yon kandida a la prezidans, m tande yo rele Pè Bonbout. Wè ki bann vòlè men, lè w tande yo parèt, lè yo fenk vini, y ap ba w tout pawòl, yo pral dis, yo pral dat. Bullshit yo pa gen anyen ki serye y ap regle pou pèp la vre non men. Tenten y ap pale. Kou yo fin bon afè afè yo regle, elikoptè ba yo ap regle, yo pa konn anyen de ti pèp la k ap soufri a non men. Mwen m p ap ba w manti, nenpòt nan yo ki ta rive sou mwen la pou m ede yo m pa gen pwoblèm non, m ap ede w w ap ban m tan, m konnen m ap fè tèl bagay pou w, m ap fè pwomosyon pou w w ap ban m tan, paske m konnen lè w fin bon ou p ap sonje m vre, yo p ap sonje w vre. Alèz Princess Tia. Pwòp fanmi yo yo wè men. Dayè sa k fè m mete w dezyèm chèf, m mete w dèyè do m pou jere bagay yo paske On atis ou ye, album ou pral soti fòk nou jwenn kòb pou n fè pwomosyon pou album sa k pral soti an. Pa gen rans. E mwen m pa vle fè l nan bagay, nan move dil men depi se dat eleksyon tout atis prepare w pou fè ti kòb la. Ou sa, ou li pap bon pou ou. Ou pa sa. Reziye w rantre nan bagay. Alèz, alèz. Moun tiye sèlman m pa vle moun k ap detwi vi moun pou fè kòb ou konprann. Men depi se moun nan k vini k ap vin regle bagay yo, fò w fè on jan pou jere sa, pou jere mayo menn. Yeah. E gen menm. Bon m pran byen nwa. Kounya m ap rale sa la wi. M gon on krikèt ou yo menm. Non atis. Fò w kontwole, fò w gen kontwòl vil la, fò w gen kontwòl vil la, ou pa ka jere bagay yo tèt klè menn. Dèfwa fò w mete yon bagay, yon ganja nan tèt ou pou kontwole vòlè politisyen sa yo pou parèt sou yon dandi bagay pou regle tout bagay yo menn. Eskize Princess. Ou rapòte 3 men men. Oh! Anba men ou menm. Oh a mwen, ou konnen m p ap fè erè sa. Non bagay konsa ye nan vil la, swa w sou levanjil ou levanjil, ou nan lari a ou pou lari a ou tou pou lari a. Ou se bon bout lari a ou sipoze aji an lari a. Alèz, e sa k fè m mete w tou Princess Tia lari an. E deja konnen tout moun konnen m pa pè chay. M pa pè chay. Vi a wè si w ap pran pòz w ap di w p ap sesi w p ap sela ba, w ap mouri pòv. Aji, antre tout sa k ap fèt, patisipe ladann depi se bagay pozitif pou pa pou demen se pou pa site non sal pou pitit ou, moun ap di men tèl bagay Princess Tia te fè bagay blaze ou ni ou menm tou bon bout lari a, ou fè kòb kote w wè kòb la fasil la men fò w pa koule sa sèlman m ka di yon moun, ou wè mwen menm m se yon moun m renmen kòb men nan bon kondisyon men. Mwen m pa tiye moun non men. M p ap tiye moun, m p ap ba w manti bagay la sou a men m ka ba w pawòl ou ban mwen l ou ban mwen men m p ap tiye moun pou m fè kòb. Mwen m pa tiye moun, lè m manyen w w ap fè rebèl m bat ou. Non, se reyèl. Ou gen yon seri de ti mawozo nan lari a ou menm ou grangou dèfwa ou nan geto ou grangou moun nan ap byen vire pa tiye moun yo ou konprann. Men si moun nan gen bagay la nan men l li ka jere w jere l epi aprè jere tèt ou gad si w ka fè yon biznis menn. Pa ret ladann nèt menn. Princess ou gen lontan ou pa chante mwen. Ou konnen lè je m fin byen koud. Mwen gen bagay mwen nan may mwen menn chante a m pa wè m plis ekri lè m ale. Ah Princess ou konnen lè m fin byen high je m koud ou pa ta di dread ki nan tèt Bob Marley. M anvi chante, m anvi w fè w chante. Djedone o! Djedone o! Bat pou pa djedone menn nan. Ah m p ap djedone. Princess w ap pale a enpòtan, m p ap djedone nan istwa a non. Jere mayo menn, paske si w ap mal jere tèt ou konsa menn, w ap djedone nan vil la, nan mouvman yo menn. Pa yon bagay konsa. Princess Tia, fanm ki pa pè chay la. SBM Records. Men m te jan jou vi a vin pi dwòl wi menn. Tout sa w fè kont ou. Ou konn sa pou fè nan vi a non menn. Si w pa jere ma ou w ap lèd non w ap blaze tèt ou wi si w pa jere prezans ou konn sa w ap fè nan vi a. Chak semèn yon eleksyon pa ka fèt, lè eleksyon an resi fèt la pral gon magouj. M pa la pou anyen frè m, m la pou m ap brase lajan nan men yo, m konnen lè yo fin mò yo pap, e pa mwen yo pral wè yo pap sonje m. E lè yo pral poze kandida, yo pral mennen kanpay la, yo bezwen. Kou yo fin bon, yo nome, yo konnen yo bon pou tèl bagay la, so mèt menm telefòn yo tou chanje. Men ane sa m prepare pou yo. Pa gen pwoblèm pou m voye w monte non, w ap jere m avan. Elik pa m. Oh men, ou konnen mwen e tout baz a m yo, ou pa konn sa? Yeah, m konn sa. Ay, mwen ou konnen bòs la depi l voye m al regle yon bagay, m regle l bòdè. Mwen m pa nan rans mwen menm, depi e sou bagay tout m ye, m fè sa m ap fè a bòdè. Yeah, yeah. Bòdè, mwen m pa lo. Mwen, m la bòs, se vi m regle mwen menm. Bòdè, m ale bòs, si m pa gen teknik bòdè, m mouri bòdè. M antre anndan tankou ti granmoun ki sou baton bòdè. M ap antre bagay, kounye a ou mande m sa m vin regle, m di e kot bòs la m vini, pou bòs la ban m yon ti mwayen, poutèt timoun yo grangou lakay la bòdè. Ki nèg ou t al fouye a? A, bòs, ou konnen mwen, mwen m pa fouye moun, mwen renmen tout m ye bòdè. E ba ou konnen, ou konn baz la deja, men mwen m fè ti kou, mwen m fè ti kou pa m. Ou konprann sa m di w la, m met gran may mwen menm, poutèt pou m jwenn tout plan bòs la. Paske mwen menm la, m vini bòs, m di misye, men bagay la, men kijan bagay la ye, epi m rele Kadash, m di Kadash, m fini, m fin travay pou ou mwen menm, se li k pou vini kounye a pou l di sa l ap di an. Poutèt mwen menm, depi misye al fè kou an, m toujou tande Princess T ap di, depi ke nou rate yon kou bòdè, li p ap dous pou nou. Nou tout ap mouri bòs. Men bòs, mwen menm m di misye sa, si l ta rate kou a bòs, mwen menm li fè m mouri bòdè, m p ap pran l nan men l non bòdè. Paske mwen menm, m ap jere vi m trè dwòl wi bòdè. Paske mwen menm, m jere tèt mwen. M jere tèt mwen nan may mwen bòdè. Enben sa ale, kot Kadafi? Mwen, Kadafi ale, m te rele Kadafi pou l t al fè sa, m pa konnen si l ale deja menn. Mwen jis, n ap chita, n ap tann misye. Ou pa rete an kontak a misye menn? Bon, m ta rele misye nan telefòn menn. Eseye fè sa pou mwen. Ou pa gen minit sou ou la menn? M pa gen minit sou telefòn mwen la non. Mwen ban m gade, ban m wè si ke m ta gen yon ti SMS m ekri misye bòdè. Fè sa rapid. Kadafi vin kote m kounya la mwen ap tann ou nan baz. Bon bout lari. Bon bout lari bezwen nou nan baz la. M voye dèyè misye, m pa konnen men m ap tann misye. Kèt! Gen yon mesaj wi. Oh! Kèt! Pandan mesaj tout ap voye ban mwen la, genlè kandida yo gentan al fouye la wi. Oh, yo ban m rive nan baz non m wè sa k pase menm. Kèt menm. Kèt mesye. Bon, a gentan fèt man, a gentan ale mesye, m pa gentan fouye l non. Gen la mesye. Gen la bòdè, poze bòdè. Respè Kadafi. Epa m wè mesaj la e atis menn. Kòman, kòman, kòman regle kou a menm? Kou a pase, ha, m pral gen nan menm papa, madanm mwen pral manje. Sa gen menm, sa w fè nan lari a la menm? Twòp. Mwen bon respè ankò, mwen pa gentan tonbe non. Kisa? Se gentan ale man. Bòs papa mwen, m pa pral mouri pou ou non brother. Fot mwen menm. Oh, mesye, sa n ap di pou sa la? Sa n ap di pou sa? Bòs. Bon konn bon bout lari an pa jwe mesye. Bon bout lari an pa jwe, w al fè makak sa nan lari a ras. Se pa fot mwen mesye, nèg la gentan ale mesye. M rale zam sou nèg la, nèg la gentan vole men. Kadafi ou cho, ou cho Kadafi, ou cho. Mwen m cho se vre men e pa fot mwen non. Pa di mwen non papa. Mwen m pa la non patnè m. Yo m te voye al regle kou a. Yo te ban m plan an, mwen m remèt ou plan w lan. Kijan w fè pa la la toutè? Chè misye gentan kouri menn epi se mwen ki te dèyè a baz. Mwen m te la patnè m ap veye pou misye m wè Babilòn m ekri misye m di misye men Babilòn misye rete bòs. M pa ka fè anyen pou misye mwen menm. Enben pa la princess sa, sèl princess sa ka fè yon bagay pou nou pou l al kot bon bout la anye a la. Ka fè yon bagay pou mwen menm. Ka fè yon bagay mwen monchè. Princess sa, princess sa. Ou te ka fè yon bagay mwen non. Enben princess sa la, n ap rele princess sa pou ou. Men sa l ye, oblije fè sa, pa gen cho. Dezyèm chèf princess Tia. M bezwen w anba la a. Hey big man. Sa k cho la menm, sa k tonbe menm? M voye nèg sa yo nan lari, yo pa regle anyen serye non. Pa kite kandida lage. Mwen pa tonbe, pa fòt mwen. Nou pat gen zam nan men nou? Monchè, sa pa te twò piti, nèg bay mwen te vin fini nan moman menm. Ah bon, w t ap tire moun? Kwè m di lè nou soti nan lari a pa tire moun. Chè polis te lage nan dèyè m oblije tire man. Non, w pa tire moun? M pa tire ankenn moun, m pa tire. Sèlman misye gentan lase bòt li, l lage man. Misye pat vin a malèt la menn? Monchè, misye lase tout bagay li, m pa gentan kouri dèyè misye menn. Sa misye ap ban m la? Bon sa m pral di bon bout lari a menn? M pa konnen, misye gentan lase. Misye te avè m, misye gentan kouri kite m. Ah mwen chèf, m te rele misye, m di misye men Babilòn, m pa t ka fè anyen pou misye. Mwen m rele misye men Babilòn, misye rete mwen. Mwen m oblije m sove tèt mwen, ou toujou ap di sa. Pwensès sa, nèg sa ap di la pwensès sa. Non, m pa konn sa nèg sa yo ban m la, mwen. Bon, m ap tande yo. Chèf la. Pale avèk misye, misye ki t al fè kou a, misye ki te fè rezistans a nèg yo. Pwensès sa m pa konnen, sèl ou k ka di yon bagay pou nèg sa yo la, lè w al pale devan manbo. Nèg sa yo, e pa rele sèlman m, ou konn sa m ta fè w la menn, e kou misye m santi m ta koupe la wi menn. Ou pa konn kijan m rele menn? Di m kijan m rele. Pwensès Ti a menn. Non monchè, kijan m rele menn? Pwensès Ti a menn. W ap jwe a bagay menn, w ap jwe, m bezwen kòb menn, tout nèg yo nan baz yo bezwen kòb menn, w ap jwe a bagay serye menn. Misye, sa misye rete, misye gon frekan l ap fè menn. Gade yon pouvwa m pral pran dèyè. Woy, gade yon pouvwa m pral pran dèyè. Woy, gade yon pouvwa m gen nan dèyè. Woy, gade yon pouvwa m gen nan dèyè. Bonè, bonè, fè m bout prezidan. Kolangwèt man. Epi n ap depanse pou n gen lajan. Pou n gen lajan. Jan l ye, jan l ye, fò n gen pouvwa. Nou pa, nou poko menm gen pouvwa menm, nou gentan nan liks konsa. Lè nou fin gen pouvwa, se yon lòt bagay serye. Allez-vous le peuple ou la peuple? Se pouvwa n bezwen. Monchè, e avè m al nan geto yo la, se Bondye k voye m tounen wi. Parenn, wè lè n rive nan geto, gon nèg ki pa gen dan menm, m tande fimen l fimen konsa. Moun sa yo, se nan televizyon m konn gade yo wi. Se bagay, se chache pouvwa ki fè m wè a moun sa yo fas a fas wi. Se pa jwèt non, bon m ta mande ki m pa bon, ki bon, moun sa yo yo menm menm, defwa m ap gade yo m pè yo wi. Oh oh, se pouvwa ki fè m rive lan bagay sa yo. Moun yo lèd wi. Moun yo lèd, m pa ka konprann kiyès ki fè jan de moun sa yo li menm. Satan, satan vre. Depi wè yo lèd konsa, se satan k fè yo. Bondye pa pèdi tan l fè yon moun konsa monchè. Men, men, n ap ret avè yo pou yo ka ba nou pouvwa. Wi, m ap mande Jezi, ou menm ki se jenerasyon pa mwen, Bondye nan syèl la ki se zantray mwen, ki se tout mwen, m ap mande l pou l ban m fòs ak kouraj pou m tounen nan dènye geto sa m prale a, pou m fin fè sa m gen pou m fè a pou m tounen. Paske lè w bezwen pouvwa, se nan geto yo pou w ale, se geto yo k bay pouvwa. E m ap mande Jezi tou pou l pran Sentespri, foure Sentespri nan tout tou nan kò nou. Tout tou ou jwenn anndan kò nou, foure Sentespri. Tout ti tou, gwo tou ou jwenn anndan kò nou, foure Sentespri pou nou, pou n al nan geto. Pou n gen pouvwa, m bezwen pouvwa menm jan a Jezi, pouvwa k pa janm tonbe. Wi, yon pouvwa long play. Epi n ap banbile nan lajan. Banbile. Ban pèpè ap banbile. Ap banbile. Mwen m pral tèlman gen fanm lè m fin gen pouvwa sa. Men m pè. Mwen foutbòl m ap fè. M pè tou wi, men m prale kanmenm. M ap fè yon foutbòl feminin. M pè men m prale. Gade yon pouvwa n gen nan dada. Gade yon pouvwa n gen nan dada. Lè, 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 lè. Chet menn si mal rakonte bon bout la reyaksyon sa nèg sa yo fè jodi a menn. Bon bout ka pa jwe avè yo wi menn. Kòm se premye fwa l fè sa l sot nan lari a li pa fouye kandida yo m bay sa vag. Mwen k pou jere yo menn. Kèt mesye! Mwen menm kòmandan bon bout lari, m pa la pou m tiye moun. Wadèvè moun mwen fouye oubyen wadèvè moun m voye youn nan nèg mwen yo, youn nan sòlda m yo al fouye, yo ta gen malè tiye moun sa, Yo ap mele avè m, paske mwen menm, etanke kòmandan bon bout lari, menm lè m se nèg lari, w konprann sa m di w lan, lè m al fouye moun nan, m p ap tiye l, w konprann sa m di w lan. Si m tiye moun nan, m p ap jwenn moun sa pou m refouye ankò, w konprann sa m di w lan. M gen dwa fouye moun nan, w konprann, epi moun nan ap fè redikil, m ba l on bal nan pye, oswa m fè bal nan tèt, sou tèt li, w konprann sa m di w lan, oswa m kraze figi l a kout pwen, w konprann, a kalòt, m pran sa m gen, sa l gen sou li an, m pa tiye moun sa pou, paske m ap toujou gen bezwen moun sa. Pou m fouye toujou. Yeah. M konn anpil lòt gangster, anpil lòt mafya parèy mwen pral di oh misye shit, misye yon fòkè li ye, misye pa orijinal. Yeah. M konnen nou pral di m pa orijinal. Yeah. M konnen anpil mafya parèy mwen pral di m pa orijinal pou langaj mwen, pou pawòl sa m di an. Yeah, bon mafya pa tiye moun, w konprann sa m di w lan? Bon mafya, yeah, lè w al brase, moun nan ap fè redikil, bay moun nan yon bal nan pye oubyen nan men, yeah. Oswa tiye, tire sou tèt moun nan, pa tiye moun. Paske ou pa Jezikri, ou pa Bondye, nou pa t fè moun met sou tè a, nou pa gen dwa detwi lavi tou. Yeah, mwen menm bon bout lari an, m p ap detwi lavi. Ou pa vle ban mwen l, m ap fè bal sou tèt ou. Yeah. Yo, fanm lari! Fanm geto! Pa fanm geto non, m se Princess Tia dezyèm chèf. Kontwole langaj ou. Oh, Princess Tia! Oh, Princess Tia! Bèl fanm tankou w pa ka fanm geto. Geto a gen tout sa ladan l wi. Gen dwa gen tout stil de moun, tout jan de moun ladan. Se kote w wi nou te vin la. Enben oke. Wi, nan geto m ye la, tande, desann vwa w, mwen m pa prè, m pa prè pou m mouri non. On fanm ki kriyèl konsa wi. M pa wè lon gon bagay nan men li. Si w wè m pral kouri kenbe. M ap endispoze. Wi, kijan w te di w rele ankò bèl ti pitit? Princess Tia, fanm ki pa pè chay la, dezyèm chèf. Pale m sa, se moun konsa nou bezwen. Wi! Paske, sa k deplase nou la, se pouvwa ki deplase nou la. Nou bezwen pouvwa, se moun tankou w nou bezwen ki ka ba nou pouvwa. Egzakteman, e w sanble a moun ki ka ba nou pouvwa. Nou bezwen pouvwa e ou konnen nou pral nan eleksyon e nou bezwen pouvwa pou ka ba nou pouvwa, se sa k fè se isit la menm nou vini. Nou vini. E nou ta renmen konnen ke kiyès ki bon bout lari a paske yo di n ap jwenn li la. Non, m ka fè nou jwenn li, men fò m konnen pou kisa nou vini, si fò m konnen kisa k nan valiz la. Nou ka ouvri valiz yo mwen? Ay, m pa, m Non! Non, omwen, se yon bagay nou Sa de pote pou prèv, bòs. Prèv la nou moutre yo, ou konprann? Pou n ap moutre bòs la ke men nou gen prèv, nou enskri, nou enskri nan eleksyon. Ki la sinifi, nou gen materyo yo la, e nou gen zouti yo la. Wi, e nou vin avèk yon ti bagay pou bòs la tou. Non, nou pa pote, nou pa pote anyen. Non, nou pa moun konsa. Non. Pa gen zam sou nou. Non, non, nou pa jan de moun konsa. Oh. On ti piti, depi lè sou lè nou, ou wè nou pa jan de moun pou bagay sa yo. Enben, poukisa nou vini, nou di nou pa gen kòb nan men nou. M ap gade, m ap fè nou a premye chèf la, m pa konnen sa l ap di avè nou bout lari a, m pa regle dosye sa yo non. Nou pa gen pwoblèm, depi w fè nou jwenn avè l. On nè? A fanm mechan, papa. Wè yon gwo bagay nan men li. Depi w wè m vle kouri, kenbe m. M ap gentan dispoze. Kenbe m. A fanm kriyèl, Se istwa pa m, istwa pa m, m ap rakonte w nan lavi a. Sa se istwa pa m, istwa pa m, mwen vle w konnen nan lavi sa. Ou deja konn non an, sa se Princess Tia. Tout kote w pase w tande pale de li a. Ou deja konn non an, sa se Princess Tia. E tout moun ap di w se fanm ki pa pè chay la. Sa se istwa pa m, m ap di w nan lavi. Alo, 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 Palè Nasyonal? Alo, Palè Nasyonal, m ap tounen w apèl la talè paske m nan yon geto la, m nan reyinyon anndan yon geto la. Kèt, fèmen bagay ou a monchè, kèt, w ap ban nou pwoblèm, nou nan geto w ap reponn Palè Nasyonal, w ap vin ba nou pwoblèm isit la la monchè a. Wouyy Jezi! E sa m genyen? Ou pa ka nan geto, ou vin pran apèl nan geto. Nou pale twòp, mesye. Nou pale twòp, mesye. Mesye, gade w fè m antre m ba Nou konnen kòmandan, nou konnen. Mesye, kot chèf la rantre la, mesye? M di nou pale twòp wi, mesye. Kòmandan, rive sou ou wi. Gen vizitè wi. Yeah, yo, m pa di w lè kòmandan bon bout lari a ap dòmi an, moun pa leve l? Lè ou konn bagay konsa wi, oblije. Shit, man. Oh, oh. Kiyès ki leve m nan dòmi la? Moun pa leve m pou rans non. Ah, ou konn bagay yo dirijan. Oh, Princess Tia, e pa e ou? Sa k ap fèt? Oh, m poze. Yeah. Ou konn di l mwen la. Ti twa moun mwen k vin kote m la pou afè politik la, m di w fò yo avè w pou jere bagay yo an granmoun. Shit. Fè yo antre non. Kiyès ou wè yo la? Yo vin a lajan? M pa konnen, m wè yo gen malèt nan men yo, m pa konn sa k ladan yo, lè yo vini m ap pale avè yo. Oh, ou pa fouye yo, Tia? M fouye yo, yo pa ame, yo pa ame, men sèlman m pa konnen, bagay papye, m pa konnen kisa k nan bagay la. Ok, fè yo antre, fè yo antre. Kòmandan, sa fèt. Poze. Gen la bòdè. Mesye, nou twò pre m wi. Al kanpe anfas mwen. Se pa mwen ki twò pre w la non, kòmandan. Nou pa t jwenn kote pou n te chita. Sa k genyen menm, kisa n vin regle? Kòmandan, ou konn depi se zafè eleksyon, nèg bezwen pouvwa, tout moun pran lari. Nou vin chache w pou n gen kontwòl ou pou w ka ban nou pouvwa. Paske yo di n pa ka pran pouvwa, n pa ka jwenn pouvwa san ou menm. E, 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 yo esplike nou tou, depi w pral kandida, ou gen moun pral voye nan eleksyon, depi w pa pase nan geto yo, ou pa ka prezidan, ou pa ka gen pouvwa. Ou poko nan batay. Se sa k fè yo di nou la se pi gwo baz ki genyen, nou pase isit lan. E yo di m konsa ke se la m ap jwenn bon bout lari a. Nou vin la pou n jwenn bon bout lari a epi pou n met bon bout lari a 4 sou tab. Pou bagay yo fè kat. Pou negosye. E mwen kòmandan bon bout lari a. Se ou k bon bout lari a? Ya, e mwen kòmandan bon bout lari a. Mèsi. Princess, ou twò lwen, e ou k dezyèm chèf, kanpe pou m ka tande dyalòg nèg yo, m pa ka twò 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 konsantre. E, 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 kòmandan bon bout lari a, eskize wi kòmandan m nan. Èske m ka mete m alèz tankou se lakay mwen m ye pou m pale avè w? Ou wè la sanble lakay ou? Hein? Èske w wè la sanble lakay ou? Non, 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 Yo, èske w wè la sanble lakay ou? Non, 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 kòmandan. Yo, m pa konprann ou. Non, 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 kòmandan, m pa di sa non, kòmandan. Sa pa lakay mwen, se lakay mwen m soti, kòmandan. E, e, kòmandan. Sa nou vle menm, sa nou vle menm? Genlè e jounalis nou ye, m pa konprann nou. Non, oh, jounalis, oh, kòmandan, nou menm, nou, nou. Yo, ban m gade si w pa gen kamera nan cheve sa, ki pwenti an, ban m gade, hein? Oh, non, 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 kòmandan, m pa sèvi a bagay sa yo, kòmandan. Oh, oh, kòmandan. Se kanpay. Pale, kisa n bezwen? E, e, kòmandan, e, nou gen yon moun nou ki poze kandida pou prezidan. Se Pè Bonbout. Alèkile menm, mwen konnen depi m pase isit lan, m ap jwenn tout vye ras mwen yo, tout jenerasyon m yo, tout zansèt mwen yo la pou ki ba nou kout men. Alèkile menm, nou vin ak tout bagay yo nan valiz lan la. Ah, sa vle di ke nou bezwen yon chèf ki pou fè kanpay pou nou, ki pou ba nou pouvwa. Pale m sa, kòmandan, pale m sa, kòmandan. Wi, nou pa t vle lòt bagay, non. Se pouvwa nou vin chache isit la. Se ou k ka ba nou pouvwa. Yeah. Apre Bondye, mwen k bay moun pouvwa isi. Wi, m konnen an Ayiti se ou k bay pouvwa. Se pa chèf geto yo ye? Yeah, apre Bondye, e mwen menm ki kòmandan lari an, bon bout lari an, e mwen k bay moun pouvwa. Ok, kòmandan pa nou. Nou konn sa, kòmandan. Se mwen k mete tout kandida sou prezidan nan pouvwa, a la prezidans. Ay, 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 mwen kòmandan. E mwen konnen ou pral ba nou pouvwa, kòmandan. Si nou pa t konnen ou te ka ba nou pouvwa, nou pa t ap vin la. Nou pa t ap vin la, kòmandan. Mèsi Jezi ou fè jwenn kòmandan bon bout lari. Dam sa n ap gade an la, di m kijan l rele. Kòmandan. Di m kijan l rele! Kòmandan Princess Tia, Princess Tia. Kijan n fè konnen l? Oh, E li k sot di nou non l talè a. E li ki di nou, nou pa konnen anyen. Sa vle di n pa janm gad sa nan televizyon kòm yon atis? Wi, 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 kòmandan, nou gade l, nou gade l, kòmandan. Di m nan ki mizik nou gade l? Ki video mizik? Dieudonné, Dieudonné, kòmandan, kòmandan. Ouh, nan Dieudonné? Wi, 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 kòmandan. Antre nou de a la, kiyès ki ta vle Dieudonné? Hein? Fè l Dieudonné, mwen m deja blan pèpè deja, mwen menm fè l Dieudonné. M dènye dimansyon, m on moun malad mwen ye. Bon, nou bezwen pouvwa, nou bezwen antre nan politik, nou tou malad. Oh, oh, ebyen se paske nou malad menm wi k fè nou vin dèyè pouvwa a isit. Ok, ou wè depi w rive la, ou deja gen pouvwa. Kandida w la ki se Pè Bon Bout lan, li deja prezidan. Pale m sa, kòmandan mwen! Pale m sa! Wè nou menm? Nou pa tiye moun. Mwen wè sa, m gentan wè sa nan vizaj ou. Ou konprann sa m di w lan? Menm lè w wè m trè mechan, ou konprann sa m di w lan, nou pa tiye moun. M deja santi w pa t ap tiye moun. Paske nou pa fè moun, nou pa detwi lavi. Ok, ok. Èske e pa vre chèf yo? Kòman e sòlda yo? Wi, kòmandan. Yeah, kòmandan. Sa w ap gade la, misye se Toutè l rele. Misye rele Kadafi. Oh, depi sou lè l mwen se la ti Toutè a wi, e pa dat l ap swiv mwen la non. Yo, gran sòlda sa yo w ap kache. Di nèg yo kijan w rele non. Yeah, di nèg yo kijan w rele. Moun ba la konsa li ka moken pou tout tan. Yeah. Ebyen nèg sa yo pral ba nou pouvwa. Oh Bondye kot pè bon bout voyem lan men l voyem nan kamoken wi Bondye. Sa w genyen m pa konprann ou. Non non wap di kamoken. Oh bèl ti moun nou bèl nou bèl. Non bèl wi. Yo retire ba sa retire ba sa nan zòrèy ou. Retire ba sa nan. Kamera li ye. Retire ba sa nan zòrèy ou. Oh non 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 sa pa. Retire. Dènye dimansyon. Ooh ou vin a bagay la oh Jezi. M gen madanm m gen pitit wi Jezi. Kanpe dwat. Kanpe dwat kou i. Fò w konnen lè w ap vin isi a ou pa met sa nan tèt ou tande. Yeah. Epi wè, m pral lage nèg sa, m pral lage nèg sa yo nan lari an pou fè kanpay pou prezidan. Avan tou, kisa n genyen? Kisa n vle fè pou peyi an menm? Mwen fò m di w sa nou genyen nòmalman. Nou poze kandida. E Nou vle fè lekòl. Nou vle fè anpil bagay nan peyi a. Men poko gen lajan non. Alè kite yon sèl moun pale, san nèg sa gen pale. Poko gen lajan non. Kounye a lè nou fin prezidan, n ap ede peyi a. N ap itil peyi a e nou pral itil ou tou. Kounye a se papye nou pote ba ou pou al kole nan mi pou nou, annatandan pou ka ba nou pouvwa. E nèg yo pa rete inosan yo, sa n ap fè pou yo? N ap lage yo, n ap lage yo. E jenès ki pa ka al lekòl yo, sa n ap fè pou yo? Jenès ki pa ka al lekòl yo, n ap peye lekòl pou yo. Nou pral mete lekòl gratis. Mwen m ap gade la m fè. gen filozofi m deja, w konprann sa m di w lan? Wi, m gentan wè sa wi, kòman. M gen toulède papye yo, m pa ka travay. Ou konprann sa m di w lan, m al nan inivèsite, m fin aprann kèk bagay, m pa ka travay sou yo, m oblije lage nan lari an pou m brase. Ou konprann sa m di w lan, m vin kòmandan lari an, m vin kòmandan bò kot lari an. Nou pral jere sa, nou pral jere sa. Èske w santi ke prezidan w lan ka fè tout bagay ke jenès lan bezwen? Oh, ratifye, oh, ratifye. Li efikas pou sa, li efikas. Li ka fè tout bagay, sa tout bagay pral chanje, ou mèt ede nou, fè nou ba nou pouvwa, nan, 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 nan. Ranse la, non, e mwen kòmandan bò bout lari a, pa vin ranse la, non. Wi, wi, wi. Kòmandan, si ou mèt tou fè pitit, paske pitit ap jwenn lekòl gratis. Ou mèt tou fè yon timoun si w vle. M ta fè yon pitit li sanble avè m, m t ap tiye l sou plas. Wi, wi. Yeah. Mwen menm bon bout lari, m ta fè yon pitit ki sanble avè m, m t ap tiye l sou plas. Kòmandan, talè w di w pa tiye moun. Yo, sa n gen nan valiz lan, nou pa gen kòb menm? Valiz la, nou, kòb pou lajan, e pou zafè lajan, nou poko gen lajan. Nou pote papye pou al kole nan mi. Kyèt, mesye! Egzekite nèg yo sa. Yo, m bezwen kòb menn! Nou bezwen kòb pou n achte minisyon! Jan w ap gade la, prensès la li bezwen kòb pou l kapab fè videyo, pou l ka fè albòm li yo soti, ou konprann sa m di w lan? Se nan gouvènman, se nan pati politik yo la pou n fè kòb la. Moman eleksyon an se ladan pou n fè kòb. Paske nou p ap fè vyolans. Pandan m kòmandan m p ap fè vyolans ni tiye moun. Konsyans wi kòmandan, ou vote nou p ap pèdi sa, nou pa ka pral ba w lajan depi kounye a, se ede nou pou nou genyen e pou nou genyen eleksyon an epi w ap touche aprè. Aprè sa n ap fè w pa transfè. Sa w gen nan valiz la? Sa k nan valiz la? E m kwè m di w se foto w pral kole nan mi pou nou. Foto kandida pè bon bout. Kiyès ki pral kole foto a? Ou menm wi, ebyen pa. Gad jan misye frekan, mwen se tiye deplase nèg sa w la! Deplase nèg sa yo la! Mesye deplase! Frekansite! E mwen k bò bout lari a wi, n ap vin fè politik san lajan, pral kole foto pou nou, frekansite! N ap boule nou la! Oh Jezi! Jezi manke mouri! Manke mouri! Gad kot pouvwa a mete m. Gad kot pouvwa a mete m. Nonm nan rale bagay djòl bagay long li an sou mwen wi. Li derespekte avè m oh m pa bèl gason wi. Lè m bout chita lakay li, gad kote m manke mouri. M gen pitit, m gen madanm wi Bondye. M manke mouri. Nonm nan, nonm nan trete m nèg. Nèg ki pa bèl wi. Sa n ap fè? N ap kontinye oubyen n ap kite valiz yo? Non, fò n al pran valiz la, nou pa ka ale kite l non. Valiz la gen bagay enpòtan ladan l. Ann al dèyè valiz la. E, gade. Menm telefòn nan fin kraze. Gade, ale, al dèyè valiz la, m ap kanpe la. Non, nou pral ansanm. Nou al dèyè valiz la, m ap kanpe la, monchè. Nou pral ansanm. Fò met gason sou ou. Mete gason sou mwen? Wi, mete gason sou ou. Kijan pou m mete gason sou mwen? Kanpe djanm. Met gason pou ou. Konsa? Non, yo ap souke djanm. Nou, ou di m ann al dèyè valiz la? Nou pral dèyè valiz la. Nèg yo tou fin fè fim nou. Y ap bezwen nou paske nan moman eleksyon yo p ap touye nou. Ou sonje kòmandan an te di konsa l pa touye moun. Li te di l pa touye moun? Bonjou pèp grangou! Bonjou! M konnen nou nan grangou, men lè m prezidan, m ap ba nou manje kolangwèteman pou nou gen gwo vwa. Mwen se kandida a la prezidans, mwen rele Pè Bonbout. E nimewo mwen se 64. Non pati m nan se Vote m pou m rich. Anblèm mwen se yon gwo malèt. Vote m pou m rich. W ape gade la, nonm k avèk cheve l tankou alfalfa, se premye minis mwen Blan Pèpè. Se misye k ap premye minis mwen lè nou mete m sou pouvwa. Ayiti chanje. Avi, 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 avi. Mete wout anlè pou batiman pase. Avi, avi, avi. Pa gen konpayi avyon ann Ayiti. Nou pral fè yon konpayi k ap fè avyon ann Ayiti. Avi, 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 avi. E konpayi avyon sa yo, nou pral fè avyon kreyòl. Fò n manyen fè bagay kreyòl nan peyi Dayiti. Avi, avi, avi. Ou wè blan ameriken, etranje yo fè avyon vole, nou menm n ap fè bourèt yo, n ap mete aparèy ladan yo, n ap mete motè pou bourèt vole. Kolangwèt mesye. Mwen menm mwen se prezidan Pè Bon Bout kolangwèt eman. Al vote m an mas. Fòk nou manyen fè bagay kiltirèl nan peyi Dayiti tou. Ameriken fè, etranje fè avyon vole, nou menm nou pral fè bourèt, n ap mete motè ladan pou bourèt vole, pou bourèt al nan pou bourèt vole, pou nou kapab chita nan bourèt kon menm jan nou chita nan avyon an, menm jan avyon vole l al nan lòt peyi a, pou bourèt vole fè transpò avyon ayisyen al pati aletranje tou. Premye minis lan ap pale avè nou, m pa konnen si l gen kèk bagay l ap fè toujou, m pa konn si l gen kèk bagay l ap di nou. E pèp mwen an, diri avèk lekòl gratis, sa nou vle? Kisa nou vle? Diri ak lekòl gratis, kisa nou vle? Bann pèp blan, nou konn sa. Objeksyon! Nou pito manje ki lekòl. Sa Ekselans! Wi. Mwen ta renmen lè w fin prezidan, ou wè Dèlma, pou wè kesyon de dlo nan ravin nan toujou ap bay pwoblèm. Ou wè kisa w ta renmen w ta fè mwen? Ou konnen ke anpil ti malerèz se bò ravin nan yo rete. Lè dlo a desann, se mizè yo nan mizè. Mwen menm mwen ta renmen lè w fin prezidan pou fè dlo a pase sou alfat la sòti prezidan. Ba bon gwo bravo pou Ayisyen. Wi, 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 wi. Lè m fin e ou menm ki pral vote m an mas pou m prezidan. Lè m fin prezidan, kay ou wè fèt nan ravin Dèlma yo, m ap pran yo, m ap fè eta de gwo bilding mete nan alfat la, lè lapli tonbe pou kay yo sispann koule ale nèt. N ap fè gwo kay mete nan alfat la pou dlo a sispann bote kay yo ale. M deja ba w grenn vòt pa m lan. Mwen se Delè Chenèt. Wi. Mwen soti Minotri. Minotri gen pwoblèm kouran, gen pwoblèm dlo, pa gen lopital. E sa m ta renmen pou ban mwen, pou bay zòn nan. Ou tande mesye prezidan? Wi, m tande depi sou chenèt ou a, ou deja wè Minotri fè nwa, dyòl ou fè nwa tou. Avi, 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 avi. E nou pral fè yon kòmann doum. Nou pral voye chache Ozetazini 500 doum pou nou mete dlo pou pèp ayisyen. Avi, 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 avi. M ap fè inivèsite nan peyi Dayiti pou tout timoun. Lè w fin ale aprann pou w kapab al nan inivèsite san w pa peye yon dola l ayisyen. Avi, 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 avi. Nou pral kreye yon bagay ki rele inivèsite geto yo. Kote tout nèg lan geto pral ka al lan inivèsite gratis ti cheri. Eleksyon k ap dewoule la, moun yo cho pou y al vote, pou y al antre, pou yo konn sa k ap fèt andedan. Kameramann nou fè avanse pi pre. Nou fè yon kanpe la, n ap tann moun yo pou n sòti konn sa k ap pase anndan an la. Bonjou bèl madam. Kòman w ye? Ou sot anndan an la, m ta renmen konn kiyès w sot vote la. Poukisa w vote l? M vote Pè Bon Bout pou Lagonav. Pou l ka met pon sou. Kisa menm ou ta renmen fè pou Lagonav menm madam? Pou met yon pon pou machin ka pase. Mèsi madam. Pase menm. Mesye bonswa. Sa genyen menm tande tout bri sa yo, eleksyon k ap fèt anndan an. M vin vote la, moun yo pa vle avanse menm m ta kraze biwo a mwen menm. Poukisa w ta kraze biwo a? Oh moun yo pa vle mache, m bezwen vote kandida. Wi yo pa vle mache, yo pa vle mache. Se sa mesye, sa l ye la. Mèsi mesye. E voye voye vin fè dezòd la. N ap byen gade, moun yo ap pale anpil la, bagay la cho la, yo pa ka sipòte, yo bezwen rive. Lòt yo pa janm konsa, sèl isi a k konsa. Wi lòt biwo pa janm gen pwoblèm sa non. E lèt ki gen pwoblèm sa wi. Moun anndan poko fin vote toujou. Oh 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 madanm avanse. Sa va fèt, sa va fèt. Wè wè sa e pa oh. Eben eben ou ta plen bwat la. Ou ta plen bwat la. Sèl biwo sa k bay plis pwoblèm la, sèl biwo sa. Mwen jounen jodi samdi a la bay solèy cho, n ap vote. Kiyès sot vote anndan an la? Bon, mwen sot vote Pè Bon Bout pou yon chanjman nan zòn mwen Matisan. Ok, kisa w ta renmen l fè pou zòn ou an? Mwen ta renmen pou l ranje wout la pou machin ka pase byen. Mèsi bèl madam. Dakò, mèsi. N ap byen gade. Ou sot vote anndan la, kiyès w sot vote? M sot vote Pè Bon Bout. Pou kisa w sot vote l menm? Pou yon chanjman pou zòn Taba. Kisa w ta renmen l fè pou zòn ou an? Paske wout Taba pa bon menm, m ta renmen pou l ranje wout lan, paske nan konsa konsa machin ka fè aksidan, pa bon menm menm. Mèsi bèl madam. Mèsi. Yo bliye nou. Men Remon, kisa w sot fè anndan an la? M sot vote pè Bambout. Pou kisa w sot vote l menm? M bezwen l pou l met lapè nan geto yo. Pase nan chak geto, met lapè nan chak geto, pase geto y ap bay pwoblèm, moun ap mouri inosan nan zòn nan. M ta bezwen pou l pase met lapè nan zòn yo, met lekòl nan lekòl yo nòmalman. Geto sòti an, kijan l rele? Lasalin. Ok, mwen kwè prezidan ap fè sa pou ou. Ok, mèsi madam. Mesye. Bonjou madam. Kòman w ye? Ah, m trè byen, ou menm? M pa pli mal mesye. M wè w sot anndan an la byen nève, byen boude. Kisa w sot fè la ojis? Monchè, m sot vote pè Bambout la menn. Ou konn bagay konsa wi. Pou chanjman peyi a, moun ap viv sal menn. Ou konnen, wout frè menn. Pa bon menm. Se poutèt sa m sot vote misye. Ki pwoblèm wout frè genyen ojis? Monchè, labou, pa gen wout, ou konprann. Machin pa ka pase trè byen, sa fè m sot vote misye. Mèsi mesye. Respè pou ou. Toujou la toujou, bagay bri ap fèt, y ap pale anpil, yo bezwen chanjman nan peyi a. Kòman nou ye la? Mwen sa m sot vote. Bonjou bèl mesye. Kòman ou ye la madam? Tande anpil bri la, w pale anpil, ou nève, sa w sot fè anndan an? Non, m sot vote nèg k ap pede bay manti, li rele pè Bonbout. Mwen m vote l kanmenm, menm lè m konnen e pa anyen y ap fè pou peyi a, y ap fè pou zòn yo, m deja vote misye. Ou di m ke menm lè w konnen se pa anyen l ap fè pou peyi a, pou zòn nan, men ou sot vote l kanmenm. Poukisa? Non, paske m te wè l t ap pale kòman l ap fè bagay yo, e mwen menm m te pale l deja pou zòn mwen an k pa bon. Ou konprann? Paske moun ap mouri, m bezwen pou gon chanjman nan zòn mwen an, epi pou tout bagay fèt byen, pou timoun yo al lekòl. Pou sa m vote misye mwen menm. Kòm yo di espwa fè viv, mesye, m kwè ke l ap reyisi pou nou. Non, m ap tann, m ap tann misye, m ap tann misye, m ap tann. Dakò, mesye. Flash, flash, flash. Bonjou, nou sou Radio Kolangwèt FM 64.6 FM Stereo ak jounalis nou Biggy Boy. Nou antre lakay ou maten an ki apèn 1 è 30, kote rezilta eleksyon ki te òganize jounen yè nan peyi Dayiti, selon enfòmasyon yo fè konnen ke kandida Pè Bon Bout Pati, Vote m pou m rich la nimewo 64, pote viktwa sou 6455 kandida ki te nan pakou a. N ap rete branche jous jou sèman eli Pè Bon Bout la, mèsi, kolangwèteman. M ap di yon gran bonswa a tout pèp ayisyen an. Mwen menm etanke prezidan peyi Dayiti, nou t al vote m an mas. Nou ban m pouvwa a, m di nou yon gran mèsi dèske nou fè m konfyans n al vote m an mas. M ap egzekite tout pwomès ke m te fè nou yo. Mwen te di ke m ap fè lekòl gratis, m ap mwen pral fè lekòl gratis. M te di ke m pral fè inivèsite nan tout geto pou tout moun, pou tout jèn ki nan geto al aprann nan inivèsite sa yo, se pa al aprann banditism, men se al aprann yon metye serye pou tout jèn anndan geto yo kapab vin pwofesyonèl demen maten. M pral fè tout bagay sa yo. M di nou mèsi, mèsi ankò dèske nou fè m konfyans, nou mete Pè Bonbout sou pouvwa. Nou mete mwen menm Pè Bonbout sou pouvwa, nou fè m konfyans pou reprezante nou nan tout lemond antye. Mwen menm etanke prezidan, m pral fè travay prezidan mwen, mwen menm avèk tout lachanm nan, tout depite yo, tout majistra yo, avèk premye minis mwen Blan Pèpè, avèk premye pitit mwen, Dènye Dimansyon, nou pral kolabore pou nou kapab pote chanjman nan peyi Dayiti. Afè banditis lan pap genyen l ankò. Afè grangou a pap genyen l ankò. Afè timoun ap leve sòt la, pa janm konn a nan fè malanga, pap genyen l ankò. Afè machann Kwabosal yo ap vann, y ap mande yo touche tout lasent jounen an, pap genyen l ankò. Afè ti machann yo, afè kòman y ap di yo, yo pap genyen l ankò. Afè ap di moun, moun sòt, moun, ou pa moun lespri, se mwen ki moun lespri, diskriminasyon, n ap elimine tout bagay sa yo nan peyi Dayiti, pap gen diskriminasyon, pap gen rasis ankò. Nwa e blan ap vin fè yon sèl pou peyi Dayiti chanje, paske se chanje peyi nou bezwen chanje peyi Dayiti kolangwèteman. Mèsi pou dèske nou te vote mwen kolangwèteman, mèsi, mwa, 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 I love you tout les Haïtiens konplèteman, kolangwèteman. Ane sa, fè Pè Bonbout prezidan 3 zan. Li pa janm regle anyen pou peyi a. Tout sa Jessica fè yo, li pa fè yo. Li se pa mete la. Kote nou fè? Mesye mesye. Aba! Sa fè 3 zan mesye. Aba! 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 Mesye mesye. Aba! Aba! Nòmalman jodi a m nan lari a la. manje, pou nou nan mizè. Lè l t ap monte pouvwa, l te vini ak bèl, bèl pawòl, ap di men sa l ap fè, l ap di sa l ap fè, li fin bon, li di 3 zan la, li ret 2 zan pou l ale, e mwen m pa vle pou l fè rès 2 zan sou pouvwa. Pa janm te lage boubout lari a, misye gen 3 zan nan pouvwa. Pa gen moun ki fè lari a. Moun ki nan lari a pou l sòti. Jodi a n ap di misye fò l ale Jodi a nou nan lari a yon dènye fwa. Yon dènye fwa. Yon dènye fwa. Si menm moun pa ka lage bout dènye bout anba bout lari a pou l mete l nan deyò. Misye pa t fè dezòd. 3 zan prizon. Inosan. Depi n soti nan manifestasyon, yo mete nou nan prizon. 3 zan, 3 zan yo mete nou nan prizon. Lè pou moun chita pran kòb li al bare nan lòt peyi, fè bèl biznis aletranje. Wout la kraze, wout la kraze. Misye pa fè anyen pou nou la. Nou pa konprann tout boulvèsman peyi a. Prezidan pa reyalize anyen ditou. Men nou menm n ap fè yon ti apwoche ansanm avèk yon mesye la pou n konn sa k ap pase. Wi. Wi. Pè moun pran bote tout kòb li la mete an Swis. Wi. An tout madanm li. Wi, la sere yo. Premye minis li. Epi tout lòt peyi a. Gade jan wout la. Wi, gade. Wi. Wi. Gade pwoblèm. Gade wè. Nou nan grangou, gade jan nou ye la. Nou nan grangou. Nou nan grangou. Li di l ap fè l ap bati lekòl pou nou. Li di l ap fè l ap fè wout pou nou. Li di l ap fè lajan pou nou. Gade sa l fè. Premye minis mwen blan pèpè. Wi. E gade tout bèl bagay m gentan posede nan 3 zan mesye gade tout bèl bagay gade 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 e konsa prezidan bèl mesye Wi, m pa oh gade moun kap travay avèm gade machin mwen gade moto m gentan posede. M pa non mwen pa t regrèt travay. M konnen depi pouvwa lanmou tout bagay pral lanmou nèt. Afè m tap pran kòb fè fè otèl fè wout lè fini m pral fè wout pou lè yo gen pwoblèm avèm yap rele aba pè manbout pou yal kraze. Pandan wap di sa, Ou sonje gwo otèl nou te fè nan Dèlma a? Yo kraze li, ou konnen pèp ayisyen e konsa yo ye. Kou y ap rele abò w, yo kraze sa w te fè a. Yo kraze sa w te fè a. Yo pran wout nou fenk repare a, yo pran kawotchou y ap boule nan wout la. Yo boule kawotchou sou wout la, men yo bilye e si wout la ap toujou ka sèvi yo, menm lè m pa prezidan ankò. E sa fè m pran tout kòb sa yo m al mete an Swis, avan yè, e Bill Clinton pale avè m, li voye demi bilya de dola ban mwen pou m te fè inivèsite ou wè ki ta pral fèt Taba, sou wout Taba. M pa fè li, atò m pran l mete nan la nan bank an Swis. M pral pran kòb sa a fè inivèsite a, apre sa kou pèp la ap rele aba m, li pral kraze inivèsite a. M pa kont ou non, avan yè. Ann fè yon mache, ann fè yon mache pou pèp ayisyen wè sa m gentan posede pandan m gen 3 zan sou pouvwa. Ban m di w yon bagay, avan yè ou te di m konsa, Ou pral sere kòb la an Swis. Ou konnen m te kont ou, m te di w ann travay lan peyi a avèk kòb la, se pou Ayisyen li ye, se pou nou travay pou Ayisyen. Lè m ap reflechi vre, ou gen rezon. Si nou te travay a tout kòb sa yo ann Ayiti, nou t ap pèdi kòb sa. Nou t ap pèdi tout kòb sa yo, monchè. Paske yo t ap al kraze sa nou t ap bati an. Aprè m fon lopital la, lopital la, yo kraze l. Lopital m fè pou moun Site Soley yo. Yo kraze l wi, kou y ap fè manifestasyon, yo kraze li. Pèp sa yon pèp sòt li ye. Ann moutre, ann moutre pèp ayisyen valè bagay nou gitan posede mezanmi. Nan 3 zan gade kay mwen, gade lakou mwen gitan posede. Se konsa pouvwa dous mesye. Gade moun k ap travay avè m mesye, gade m ap kale kò m. M ap kale kò m nan lajan pèp la. M ap kale kò m nan lajan pèp la. Nou pa egare, nou pa al pran lajan sa, al depanse l an Ayiti, bann fè yon bann enpav vin gaspiye tout sa nou posede. Vin gaspiye, ou konnen pèp ayisyen yon pil pèp sòt yo ye, lè yo gen pwoblèm avèk yon prezidans, yo pa jere pwoblèm yo ka prezidans, men yo kraze tout sa prezidan te gitan fè deja. Se yon kontra 52 otèl wi nou te gen. Ann avanse pou pèp ayisyen wè sa nou posede. Ann avanse. Jounalis sa, jounalis sa kap veye nou an, ann avanse pou nou wè sa nou gitan posede nan 3 zan. Aba pè boubout! Aba pè boubout! Aba pè boubout! Aba pè boubout! Sa gen pitit gason mwen. Ou kot sekirite a? Kot sekirite a? Li kouri. Kote kote sa m te mennen w avè w la? M kouri kite yo. Sa gen? E pa de moun nan deyò a. M tande bri konsa. De moun ap manifeste oh prezidan pè boubout pa fè sa l te gen pou l fè a. Se pa kouri m kouri. te di n ap fè yo? Nou fè yo, yo boule yo, yo kraze yo. Enben sa n ap fè? Enben, m te di m ap fè lopital, m fè lopital. M te di m ap fè wout, m fè wout. Yo boule l. Apre y ap rele aba mwen, yo boule tout bagay sa yo m te fè deja. Anben papi, si nou pa kouri yo k ap boule nou la tou wi. M wè, lakou an se pou yo l ye, kay la se yo ki te ban mwen kay la, fè pèp la antre pou m pale a pèp la. Si nou mèt antre, antre pèp ayisyen. Pèp ayisyen nou mèt antre. M ta renmen konn ki pwoblèm nou genyen pèp ayisyen. Ou ta renmen konn ki pwoblèm nou genyen? Wi, m ta renmen konn ki pwoblèm nou genyen. Poukisa nou te vote w? Nou vote w pou w ka chanje peyi a, e pa vre? Nou vote w pou w ka fè lekòl, lekòl pwofesyonèl pou nou, pou w ka bati anpil bagay pou nou nan peyi a, bati lopital. Ou pa fè yo! Kote yo? Hein? Kote wout la? W ap fè wout la? Ou tande, ou tande, kouran, lopital. Èske m pa t fè lopital pou nou? Pwoblèm nan, pwoblèm nan. Èske m pa t fè lopital pou nou? Lopital m te fè e Channmas la, nou pa kraze li? E wout m sot fè la, ki wout bò ayewopò a, avan n ap fè yon manifestasyon, nou pa boule kawotchou, nou pa boule kawotchou sou wout la, nou pa kraze wout la? Hein? Bann Ayisyen, bann Ayisyen, bann pèp sòt, n ap revòlte pou sa nou, pou bagay nou pa vle. Lè n ap revòlte, nou revòlte, nou kraze sa prezidan te gentan konstwi deja. Ann kite li, ann revòlte sa nou gen a prezidan, nou chèche solisyon pou n rezoud li. Se pa kraze brize a k ap pote solisyon. Se chita pale, se yon antann k ap jwenn yon solisyon pou peyi Dayiti. Èske m fè manti premye minis mwen? Wi mon ekselans. Avan yè m fè yon lopital la. Nou kraze li ankò. Atout nou fin kraze lopital la, m refè yon lòt ankò nou kraze l. N ap rele aba m aba m, avan m fè yon stad la. Nou boule kawotchou nan stad la. Nou vòlè chèz yo. Bann pèp ayisyen nou fè rat pa kaka nan stad la. Avan yè m ranje stad Silvyo Katò, nou fè rat pa kaka ladan, nou vòlè mezi se limyè k ladan. Jeneratris ki nan stad Silvyo Katò a. E kote l? E pa nou k vòlè l bann pèp ayisyen vòlè. Hein? Bann pèp ayisyen vòlè. E pou nou antre nan konsyans nou. Toutan nou pa rantre nan konsyans nou, peyi Dayiti pap janm ranje. Prezidan banm fon ti pale a pèp la. Nòmalman prezidan gen rezon. Mwen menm m son ayisyen m paka rayi peyi a, peyi dayiti e pam se paw se pa nou tout li ye. Nou dakò avèm? Wi. Poukisa lè nap fè manifestasyon kont on prezidan lèl pral ale sak te la deja yo nou kraze? Paske lòt prezidan k pral monte a sa n kraze a li pral li pral oblije rebatil pou nou a menm kòb sa l te ka ban nou manje l oblije al refè menm lekòl sa nou te kraze a. Ou wè sa m di w la? Menm mezon machin sa nou te kraze, nou t al kraze pou gran nèg. Lè w bezwen pou dyaspora vin envesti nan peyi a. Lè gen manifestasyon fò l pa w ap kraze. Manifeste nòmal ou gen dwa ap rele aba, aba, aba entèl men w pa kraze anyen paske tout sa w kraze se pou ou l ye. Se pou ou prezidan an te fè l. Men lè w kraze lòt pral monte, lòt sa k pral monte a se menm sa w te kraze a li pral toujou brize. Nou grangou vrèman, men fò w sonje gen yon pakèt bagay nou te kraze li menm prezidan an fè pou nou. Nou pa nou oblije pa ka wè sa l fè pou nou. Wi, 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 wi. Konpayi bouwèt la m te fè a, bouwèt pou vole anlè a, èske n pa kraze konpayi bouwèt sa, hein? Nou kraze l, ann serye. Kòman nou fè pa toujou grangou? Genlè Chenèt. Wi ti zonbi. Sa prensès ti a di a e vre wi. Mwen menm m pran konsyans antanke ayisyen. Lè gen manifestasyon nou pa sipoze kraze. Kounye a nou pral manifeste san vyolans. Paske depi n ap manifeste ak vyolans, se frè ak sè nou k ap vin dèyè do nou an, k ap destabilize, k ap peye. Lè Chenèt, nou pran konsyans jodi a. Mwen menm, ti zonbi, mwen di pran konsyans. Nou ale. Èske se sèl ti pèp sa k gen la? Jan m tande bri sa, èske pa gon gwo pil pèp ki dèyè kay mwen an? Chaje pèp dèyè. Bèl kay sa, se nou menm ki ban mwen li. Se nou menm ki ban m kay la. Nou pral pale avè yo. Nou pral pale ansanm avè yo. Men mwen antanke Ayisyen, m pran konsyans. M pap manifeste ak vyolans ankò. M pap kraze brize ankò. E m pap kraze brize. Lè m kraze brize, frè m ak sè m yo. Nou kanpe tankou idea, nou pap di anyen, nou pa pèp ayisyen, nou menm tou, hein. M pap brile kawotchou ankò. M pap boule kawotchou ankò. Ba nou manje, nou nan vin fè pòz bèbè nou an. Wi prezidan. Si tout ayisyen te menm jan.